Salut ak tout moun k ap gad videyo sa a, se One Master Tutoriel. Jodi a nou ankò pou nouvo videyo, kijan nou ka fè kòb ak yon link ke nou pataje. Yon link YouTube, Facebook, nenpòt sa li te ye an. Ok, se jis pou n fè sa, pa bliye abòne nou avèk chanèl One Master Tutoriel lan, paske ap gen anpil videyo k pa t lage, sa k fè m pa t lage videyo, te gen yon ti pwoblèm. Kounye a nou pral lage anpil videyo. Ok, se senp. N ap bezwen pou nou ale sou Play Store ki sou telefòn ou an. Lè w rive sou Play Store, w ap klike AdFly. Se konsa aplikasyon an rele. Apre, w ap bezwen pou enstale aplikasyon sa. W ap bezwen pou enstale l. Kòm mwen menm mwen deja enstale l, m ap bezwen pou m ouvri l. Ok. Lè w fin ouvri l, l ap klike, w ap wè, w ap jwenn yon entèfas konsa. W ap jwenn entèfas la konsa. Ou menm ki poko gen kont sou li, w ap klike sou enskripsyon. Lè w rive sou enskripsyon, ou jwenn non, non itilizatè, imèl, modpas. Apre, w ap retape modpas la anba. Apre, w ap klike sou enskripsyon. Ok, kòm mwen menm mwen deja gen kont sou li, mwen p ap fè sa ankò, mwen pral fè koneksyon. M ap met imèl mwen. Apre, mwen menm m ap met modpas pa m nan. Ok, si nou gade la, mwen menm gon link mwen pataje ki gen 14 view. Sa se nan jen 2019 lan. Nan gen link sa, mwen gen 03 santim. Rès lòt bò pa konte, se paske l ap pran anpil anvan nou resi jwenn yon dola sou li. Ok, m ka evalye l 50 view. M ka evalye la yon bon 50 santim. Ok. Sa, se konsa n ap fè l. Si nou la, nou prale nan retire. Ou menm ki gentan gen anpil link ou pataje, ou bezwen retire kòb sa. Ou prale nan retire. La, si n gade, y ap di w total gain. Mwen menm, mwen gen 0.06 santim. Sa nou wè m pa manke anpil la pou m gen yon dola. Ok. Ou menm, sa k fè mwen menm la, ou wè li pa defini, se paske m poko ka retire l koz m pa gen valè yo mande a. Pou pi piti, fòk ou gen 5 dola pou retire l. Ok, mwen menm pral moutre nou kijan nou ka met yon link sou li. Ok, n ap tounen. Ou prale sou nenpòt link ke ou gen an. M pral pran youn sou YouTube. M pral pran youn sou YouTube. M ap kite tout ale. Ok. Ok. Ok, m pral pran nenpòt link. M pral pran nenpòt. Ok, mwen menm m pral kopye l. M tounen. Ou menm ki gen chanèl YouTube ou, ou ap met lyen an sou li, ou ka mete l konsa pou ka jwenn revni sa chak moun ki klike sou li. Ok. Lè nou rive anlè a, nou jwenn kote ki make HTTP point de slash. Ok, slash, slash. Ok, n ap bezwen pou nou kopi lyen an la. N ap kite men sou li. Li ba w kole. N ap klike sou kole. Apre w di réduire. Ki se la. Ok. Imedyatman, w ap jwenn li moute l konsa. Ou kopye l. Pa egzanp, si n al sou yon sit wèb la, pa egzanp, nenpòt sit wèb li te ye a. Sou yon navigatè, n ap met lyen ke nou fèk gen kounye a. Sa nou wè yo modifye a, ki se sa. M ap montre nou kijan, moun yo kijan pou nou al sou lyen, sou link sa ke nou jwenn nan, konsa n ap gen kòb. N ap gen anpil kòb avèk sa, n ap ka fè anpil kòb. Ou ka tou achte sou kòb sa yo ba ou a, si w gen kont PayPal. Nèt mwen yon ti jan lan, se sa k fè l pa pase rapid. Ok, n ap jwenn li moute konsa. La nou jwenn li anlè a. Anpil moun ki gen chèn YouTube toujou renmen met link sou aplikasyon sa. Ou di pase lanons. Ay pou moun ki pral monte sou link lan. Ou menm k ap lage link lan, ou sipoze di yo pou yo fè l konsa. Ok, w ap jwenn l ap monte sa ba ou, w ap just klike sou otorize. E si nou gad la, n ap jwenn link YouTube ke nou te pataje a, moun ap monte sou li nòmalman. E sa la pou link sa m gentan pataje a, mwen menm ankò m gentan bay tèt mwen yon sòt de pousantaj, yon santim nan sa ou wè m gentan pase la. Ok, se tutoriel sa mwen tap montre nou. Pa bliye abòne avèk chanèl One Master an pou n ka jwenn pi bèl videyo kap soti yo. Pral gen anpil videyo, sa k fè mwen pat lage videyo se akoz te gen yon ti pwoblèm. Kounya nou pral jwenn anpil videyo ke map lage. Se te One Master Tutoriel.